Bonjour, bonswa entènèt. Mezanmi, byenvini sou chanèl pa w la. Si se premye fwa w ap gade videyo sou chanèl sa a, abone epi klike sou klòch la pou w ka jwenn tout lòt videyo yo. Mezanmi, vin tande, vin gade kijan yo fè kadejak sou yon demwazèl 18 an, lè l al lopital, doktè di ke l gen sida. Radyo peyi an se paske mwen pase nan plizyè antèn deja, m pa janm jwenn posiblite pou mwen, malgre ansanm avèk anpil tristès pou m rakonte istwa sa. Alò mwen di mèsi ansanm avèk tout ekip lan ki ban m opòtinite sa maten an pou m ka esplike. Shedline, sa k pase? Alò mwen se yon jèn fi, depi mwen gen lespri ki jwenn mwen ap viv ansanm avèk yon dam. Dam lan. Se kijan dam nan rele? Dam nan li rele Eveline Pierre. Alò m pa twò raple m paske depi yon Se Eveline paske m sonje w te di m Wilda Pierre. An, alò Wilda Pierre. Alò rezon ki fè dam sa a rive jounen jodi an, bon mwen menm Paske m pa gen, kòmsi, menm si yon moun fè m mal vrèman, men m pa gen okenn kè mwen menm pou m fè l okenn mechanste. Mwen toujou di l, m rele l manman. Li se manman adoptif mwen. Paske depi m gen lespri, se nan men l. Sa k fè w di konsa menm lè yon moun fè w mal, li te konn maltrete w? Alò, wi, vrèman, li te konn maltrete m, men menm si l te fè m 10 mal, men m sonje byen li te fè pou mwen. Ki sòt de maltretans ke Wilda menm te fè w? Kisa ke l te fè w ki fè ke ou di ke li maltrete w? Èske l te konn bat ou? Kisa ke l te konn fè w? Èske l te konn tan pran w tankou ti restavèk? Kisa ke l te, poukisa ke ou di ke l t ap maltrete w la? Non, okòmansman, li te ap boule byen avè m paske li peye lekòl pou mwen. Paske m rive an nevyèm. Li te konn ede m. Men se a lè m vin gen 15 an, li di m, a, Sheldine, kounye a la, m panse kounye a la, ou a laj non sèlman pou ka pran reskonsablite tèt ou e pou ka ede m tou. Ki laj ou? M gen 18 an aktyèlman la. Kounye a la, m vin reyalize sa di, paske ou konnen kòman sa ye jounen jodi an pou di m pou m kòmsi ede w. Men kisa l konn fè w fè? Kisa Wilda konn fè w fè? Manman adoptif ou a, kisa l konn fè w fè nan kay la? Non, pou byen di w, li konn maltrete m. Lè l vin vle m fè de bagay ke m pa aksepte, li maltrete m. Tankou pou m sòti, kòmsi ale viv avèk moun ki nan pi gwo laj pase m. Ou di fò w sòti pou w al viv, eksplike byen, lè w di viv la ou vle pale de kisa? Non, pou m al rantre nan relasyon avèk gason. Ok, li te konn fòse w fè sèks avèk moun ki pi gran ke ou. Wi, pou m ka ede l. Nan sans li te konn pwostitiye l. Wi, pou m ka ede l. Ede kisa? Kisa nan kisa pou l te ka ede a? Pou m ka ede l peye kay epi pote kòb ba li, tou sa. Men aprè, e aprè, èske w fè sa? Bon, lè l vin egzije m, li di m konsa ke si m pa fè sa, l ap mete m deyò, e mwen menm ki konnen m pa gen kote pou m ale, pou byen di w, m reziye m fè sa. Èske pa swit, lè w pa fè sa, èske li vin mete w deyò? Wi, se sa k koz kounye a la li mete m deyò a. Ok, lè w te konn fè sa, èske moun yo ki ap itilize w lan, èske yo te konn mete prezèvatif ou dimwen se san kapòt yo te konn fonksyone ansanm avè w? Pa fòseman e pa tout lè. Ok. E se konbyen moun konsa ke li konn fè ke ou konn gen frekantasyon, e m ka di pou l fè bagay ansanm avè w menm? 3. 3 nèg? Wi. Ok, men apre sa, lè ke li vin pa jwenn kòb nan men w ankò, li vin mete w deyò? Wi. Ok. Men apre, eksplike nou istwa pandan ke w deyò a menm. Lè m vin ap mache nan lari, m pa gen kote pou m ale, pafwa e moun ki gen bon kè ki konn ede m nan lari an, jwenn ti manje pou m manje. Epi pafwa m konn ap mache tou, se moun ki konn ede m. Kounye a la, yon bon jou, gen yon ide ki di m konsa, al nan radyo Zenith. Kounye a la, lè m te dòmi yon kote, gen yon moun ki te ban m yon kote pou m dòmi, Kafou Aryopò. Kounye a la, nan demen maten, m mande moun nan yon konsèy, m di, a, m prale nan radyo Zenith wi, paske m gen tèl pwoblèm, wè si m te ka jwenn kòmsi yon moun ki pou ta ede m. Kounye a la, moun nan di, ebyen, pa gen pwoblèm, ou sou chans jwenn. Kounye a la, li di, a, m ap fè w kado 25 goud. Kounye a la, moun nan fè m kado 25 goud, m pran yon gwo bis ki pral Bon Repo, ki mete m nan Opren an, anfas ponp lan, kounye a la m mache a pye rive nan radyo Zenith la. E lè w rive? Lè m rive, èske yo te resevwa w? Non, lè m rive m jwenn yon dam dèyè baryè an, li di, a, ou mèt chita tann mwen wi paske m poko ka fè anyen pou ou. Kounye a li fè m chita, m chita, m chita, m chita jis a 5 è, li di, a, ou mèt ale wi ti pitit, paske pa gen posiblite pou m pase w. Sa vle di ou rive depi a ki lè? M rive depi a 9 è. Nan maten? Wi, devan radyo Zenith. 5 è nan aprèmidi? Wi. Ou pap ka, yo pap ka resevwa w? Wi. Donk apre sa w oblije ale? Kounye a la, m oblije ale, epi se yon moun ki te fè m kado 25 goud. Kounye a la, m pa konn kisa pou m fè pou m al jwenn, pou m al chèche kote pou m dòmi, paske m pa gen kote pou m dòmi. Kounye a la, lè l vin al Anjelis, kounye a la, gon lide k di, ale nan komisarya, paske gon komisarya tou prè an. Kounye a la, lè m rive, m esplike polisye yo ka, yo di, a, nou p ap ka fè anyen pou ou non, men n ap fè w kado kòb pou w kontinye mache, paske se mache w ap mache. Kounye a la, polisye yo fè m kado 100 goud. Kounye a la, m di mèsi, epi m ale. Kounye a la, m peye machin retounen Aryopò, sou plas lan. Kounye a, se lè m chita, men sa vrèman fè m tris, paske m se yon jèn fi gen de vi ke m pa ta sipoze ap fè. Kounye a la, m rankontre yon jenòm, li di, ti pitit, sa w gen w tris konsa? M di, a, mwen tris paske m gon pwoblèm. Li di, èske w ka esplike m? M di, a, m p ap ka esplike w paske fòk ou te ka ede m avèk pwoblèm mwen an. Paske si w pa kapab, m pa oblije di w sa m gen. Kounye a la, li di, a, ou mèt esplike m sa m ka fè pou ou, m ap fè l. Men, pou byen di w, m swete anpil jèn fi k ap tande m la, tande byen sa ke m ap di an. Pa kòmsi al wè yon moun, kòmsi li gen bèl vizaj, oubyen li se yon bo gason pou tande nan sa l di an. Kounye a m wè ti patnè an ka gen yon 15 an konsa. Kounye a la, men li pa sanble yon timoun ki degize anyen, byen nòmal. Kounye a la, li di, a, sa w genyen? A, m kòmanse esplike l, m kòmanse esplike l. Li di, a, ou pa ka gen pwoblèm. M a pral mennen w dòmi kay matant mwen. M di konsa, bon, ki jan de moun? Paske m deja nan yon sitiyasyon ki dwòl deja, m pa pral jwenn kòmsi yon moun ki pou angrave pwoblèm mwen plis.